M te pran tout vi m an swa, m te mete l nan yon gason. Ekonomikman, tout sa m, m mèt di w tout mwen menm nèt pou yon gason. E nou vin renmen, malerezman m vin tonbe ansent lè m fin tèmine lekòl. Tout ti kòb m ta sanble pou m al nan inivèsite. Malerezman, m pase l nan li avèk pitit li. Vwala ke bon, m nan fanmi kretyèn, m son pitit pastè. Bon, yo chode m, m pa ka di yo marye m, yo chode m. Epi, depi w marye, ou vin pran, e ou menm ki ka ede kay, ou oblije. Zanmi ap rele m Ti Sina, fanmi, sitou bò manman m te vire do ban mwen. Pou, paske yo di m te gen twòp moun ki te ka ede m. Epi se li menm m al chwazi ki pa menm gen yon goud, se li m pran. Tout repons mwen se te, m renmen l, tout sa n ap di m yo pa konsène m. Se mwen k ap fè kòb mwen, se mwen menm ki pou wè kòb mwen pou m depanse l. Epi, nou la, nou la, malgre adiltè nan fwaye a, men m bwè klowòks, tèlman m pa ka sipòte tout twonpri, m te reziye m, m rete nan maryaj la. Pou tout sakrifis m te fè pou li, m pa t wè anyen, se retire retire vi m sou tè a. Byenerezman, Bondye te sove lavi m, m pa t gen anyen. Li vin pati, paske m te vin pèdi travay mwen, ni mwen ni li, nou pa t ap travay, paske m te tou pran l tou p ap travay. Nou fè tout tan nan kay, se mwen menm ki t ap bay, jis li pati. Lè l rive, bon, nou te toujou an kontak, li te vin jwenn ti djòb. M gen lenpresyon si m pa t gen timoun ansanm avè l, depi lè l pati a, nou t ap, sa t ap kraze. Li rale dezan, li te konn voye ban mwen lit lit. Dezan vin rive, maryaj la te vin pa ka kontinye. Bon, sa k fè mwen wè sakrifis sa yo te fè m mal, se paske menm lè ou te gen yon moun, li mèt yon senp zanmi, ou te fè yon bagay pou li, menm lè nou pa byen ankò, ou sipoze gen sa larekonesans. Li pa genyen m larekonesans, li te pran yon fi, yo fè pitit tou sa, men m jwenn inivèsite mwen m blo pou li. M jwenn li, m jwenn pou m pati, m rele l, li joure m. M di, m pa di pou nou rete, retounen ansanm. Men, tout avwa m pase nan ou, si jounen jodi a gon pati m pa ka ale, se tout sa m te ka pwodui pou m te ale, e nan ou l pase, jis ede m pou m ale. M mèt te ale. Apre sa, mèt rive ou pa t fè anyen ankò, jis retire m Ayiti. L antre nan manman m, li joure m, li di m se te tout dwa m si m nan fwaye pou m te fè. Soufri, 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 bon, malerezman, jiskaprezan m poko ka pati. Koz mwayen, paske tout sa pou m ta aprann, m pa t gentan aprann. Pou m ta travay, m ta aprann, se vre, men ou konnen kòman Ayiti ye. Tant ou aprann plis, ou gen dwa pa travay sou youn, ou travay sou lòt. Se inivèsite m te fè, m t ap gentan ap fè gwo kòb. Malerezman, m pa t jwenn sa pou pi devan. Li te regle tout afè li, se fanmi l ki pral antre. Pandan ke epòk m t ap soufri an, m pa t gon fanmi ki te janm vin lakay mwen, m akouche, pa gen youn ki te konn vin ede m. Pitit mwen grangou, m grangou, nou rete sou po vant, m pa jwenn okenn fanmi. Men kounya la, se fanmi k ap jwenn patans sou rezidans mari m.